Pa bezwen pè non, sa k ap fèt? Kòman sa ye jèn? Sa k ap fèt? Ou kwè nou la menn? Yo, m pa di m detounen w menn, m jis wè w ap pase, kòm se Ayisyen avè Ayisyen nou ye, m jis rele w menn pou m ka esplike w yon bagay, m pa konn si m ka ede m. Kòman m ka ede w? Yo, m p ap ba w manti menn, m konnen depi maten m ap travay avè l. Misye pa janm pase wè m menn, li pa pote manje ban m, li pa anyen. Bon, li bay fè katrè la nan moman menn, m grangou menn, m pa gen anyen. Èske w pa gen ti 100 goud ou fè m kado silvouplè? Silvouplè. Kòm se Ayisyen ak Ayisyen menm. Waw. Bon, sa pa t ap yon pwoblèm. Kòman ou fè ap travay pou yon moun epi mete w nan travay e konnen w ap travay? E li menm ki ba w travay la, epi mete w nan travay la, epi pa pot manje ba w, kòman sa sa vle di? Anpil dominiken menn, yo pa jis gade ayisyen kòm anyen papa, yo pran kòm yon chyen bagay sa yo menn. Ou ka konprann sa menn. M soti Ayiti menn, bagay yo pa bon pou mwen menn. Epi m monte la n ap pase mizè ankò. M prefere m te Ayiti menn. Ya, m konprann paske nou menm ayisyen se nasyon ki pi meprize nan lemonn nan pami blan yo. Men m p ap ba w manti, kòman w fè ap travay epi pou yon dominiken mete w travay epi pou pa pote manje ba w, kòman sa sa vle di? Ki kote sa soti? Kiyès ki pase lwa sa? Sa yon nèg mal li papa. Yo m pral pa travay avè misye ankò menn. Ok, ban m di w yon ti bagay. Monchè, pou mwen menm m pa t ap gen pwoblèm. M t ap toujou ka ede w. M pa gen 100 goud non frè m. M pa gen 100 goud, men m ap ka ede w. M gen senpleman sèl 50 goud nan pòch mwen. M gen senpleman sèl 50 goud. M pa gen pwoblèm, m ap ka ede w, men pwochèn fwa, men m ta swete w jere vi an. Epi m bay ba w nimewo telefòn mwen nenpòt lè ou ka anvi soti nan sitiyasyon travay sa. Epi n a pale, w konprann? Ya, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ya, ok, mèsi. Pa gen pwoblèm, mèt jere ansanm ak sa. Ya, mèsi anpil wi man. Li pa gen pwoblèm, m pa rete non. Se paske ou pa konn sa ou fè pou mwen la wi. Nou pa gen pwoblèm, nou pa gen pwoblèm ti frè m. Se Ayisyen ak Ayisyen nou ye, m panse nou pa gen pwoblèm frè m. Nou pa gen pwoblèm. An pasan, non pa m se Maken e ou menm? Non pa m se Kendy. Ok, pa gen pwoblèm, n ap wè Kendy. Respè. Gad yon nèg gen bon kè mesye. Apèn mande nèg la 100 goud mesye wè. Li gen sèlman 50 goud nan pòch li, li ban mwen. Ayisyen gen bon kè toujou papa. Bon alò wap travay ansanm avè yon nèg se mande wap mande moun pou wè kòman w te ka viv menn. M pap ba w manti si m pa kite Sendomeng la nèg sa yo ap fini avè m nan peyi a. Gen pawòl ki mal toujou menn. Yo m pap ba w manti banm travay. M poko wè la toujou. Dja m al achte yon bagay m manje papa. Wè di la, m pa konn sa m pral di. Kòman si m ta ba misye la? Yo men, sa k ap fèt papa? Kòman bagay yo ye menn? Nou poze wi. A menn, kote w vini? Chak fwa w toujou ap ban m manti menn, jodi a dènye jou li ye menn. Fè vit papa, ban m kòb mwen. M gon granmoun k ap mennen se kaz yo, se sa yo nan dèyè m la menn, gade sa w ka fè pou mwen menn. M gen madanm pitit menn. Ou konprann menn? Chak fwa m vin dèyè kòb mwen menn, w ap toujou ap ban m yon pakèt vire menn, lagoch adwat menn. M pa konprann ou non menn, rapid bò menn. Gade sa w ka fè pou mwen. Gade sa w ka fè pou mwen menn, ou konprann? Bren. Frè pa m, m ka konprann ou, m ka konprann ou paske ba yo. Yo, m pa frè w menn, m pa frè w. Kòmsi, depi maten w ap travay la, e sa w fè? Se pa sa non patwon. M travay patwon. Ki travay m fè patwon? Pa di sa patwon. Ki travay ou fè a? Depi maten m mete w la, kòmsi lè yo di nou lajan, e gen lajan Sendomeng la, e pa fè yo ranmase lajan. Fò travay pou fè lajan. E patwon, m travay patwon, poukisa w di sa? Ki travay ou fè la? Oh. Lèf nan kòt ou m pa patwon. Patwon an voye di konsa, W ap antre nan travay la ta e w ap lage bonè. E w konn kijan travay ye, san lè ou ka sot nan travay la. Men non patwon, sa k vit pa ka fè depi maten m pa janm manje, bon pa janm pase wè m. E sa m fè pou, e pa mwen k patwon non frè m, yon nouvèl yo ban m, yon komisyon yo ban m pote ba w. Se ou menm ki se ou menm ki responsab. Pa konprann ou pa, sa vle di pa mwen ki mèt travay la, men m panse se ou menm ki responsab travay la. Sa vle di, apa si m sot Ayiti menn, epi m rantre, m ap pase mizè. Jis m pa merite sa. Ou ka konprann sitiyasyon an. Depi maten m ap travay, m pa manje. Bagay sa, ou ka konprann sa, patwon. Sa m fè pou ou? E a mwen k patwon, m di w sa deja, m di w sa deja, m pa ke ban nan bagay konsa. M pa ke ban de soti Ayiti wè w, ni de vini nan tè w. Dayè ou vini, se travay ou vin travay. M pa fich anyen nan bagay konsa, frè. Men m panse. Sa w ka fè pou mwen, m pa frè w menm. M pa frè w apa. M pa vote menm manman, menm papa menm. Gade sa w ka fè pou mwen, blòdè m. Gade sa w ka fè pou mwen. Ok, m ka konprann ou, men eseye konprann mwen. Tande sa m pral di w la, tande sa m pral di w la. A vle di kòb pa ka mete nou nan, kòb pa ka mete nou nan pwoblèm, kòb pa ka fè w ap pale yon jan imoralite ansanm avè m. Tande sa m di w la. E, m gon patnè ki gon kòb pou mwen. Vrèman, ti kòb m gen deyò, m t al rasanble jis pou m wè kòman m te ka jere w, malerezman. Paske m konnen w ap vin la jodi a. M konnen w ap vin la jodi a. Men malerezman, e pa fòt mwen si w wè sa pase konsa. M pa t anvi w vin la pou w pa jwenn kòb la, paske kòb la deyò lontan, vrèman, m ap ba w manti. E m pa vle w panse se bon m p ap ba w li. M vle w konprann mwen. M pa kenbe anyen nan bagay konsa, yon ti kòb patwon te ban m pou m ba w, men li frèt. Li di lajan 2 jou travay, men kenbe l nan men w, mwen m ale. Men jou travay yo a 300 goud, yo pa 300 goud. Mwen m pa konnen non, e sa yo ban m ba w frè. Bon, epi m ap ale avè patwon an lè li vini. Yo pral kase w, yo pral kase w. Ebyen ok. Ale, m pa ta renmen pran lanmè an nan men w. Se kounye a m wè sa yo te di m nan e verite ye mesye. Kounye a m ap travay ansanm avè yon nèg. Li jis ban m 200 goud pou mezanmi, mwen bay sa franchman m pa ka konprann li. Mesye m te konnen lè Ayisyen te vin nan tè a mesye se e lè yo te vin ranmase menm, se kounye a m wè e mizè nèg yo ap pase menm. M pap ba w manti frè. Yo, bagay sa frè chanje pou mwen. M ap pral Ayiti, m pap janm tounen ankò menm. Sa e derespektan yo. Koute sa m ap di w la menn. Ok, kilè depi kilè ou te di ou t ap ban mwen? Sa gentan gen 3 mwa, yon bra la menm, ah ok, mon bra menm. Non, m ap pran tout kaka nan fyèl ou menm pou kòb mwen an menm. Kouman sa k pase nan?